Mesye, li lè li tan pou nou pran konsyans, pou nou gad sa k ap pase nan mond lan. Paske mwen se yon jèn ayisyen, mwen la mwen wè sa k ap pase e nou tout la nou wè sa k ap pase nan peyi a, nan mond lan. Paske si nou pa pran konsyans de sa k ap pase, m pa konn ki lè n ap pran konsyans non. Paske lè nou gade pou nou wè si blan yo ini yo, nou menm nwa m pa wè sa k fè nou pa ka ini non. E nou pa anpil, nou se yon ti gwoup. Si n ta vle regwoupe nou m byen si pa t ap ka gen moun ki pou byen viv pase nou. Paske nou pa anpil nan mond lan lè m ap swiv. E si n ap swiv yon bagay n ap jwenn se nwa k ap sibi plis. Nwa pa ka ini yo. Tout sa nou fè kraze. Maten midi e swa n ap kraze brize. Mwen kite peyi mwen vin chache lavi nan yon lòt peyi, se pa tèlman byen viv n ap byen viv, men lè nou wè sa k ap pase lakay nou, nou oblije rete la. Nou pa ka pou tèt nou ale konsa. Peyi nou pou nou pwòp nou menm ap kraze brize l, n ap goumen maten, midi e swa. W ap gade plizyè jèn ki sòti, yo oblije di w konsa y ap difisil pou yo retounen nan peyi yo. E m byen si nou gen yon gouvènman k ap travay pou nou. Sa pa fè nou byen, nou menm ki deyò a. Li lè li tan pou n pran konsyans. Nou menm menm Ayisyen. N ap touye pwòp tèt nou, m pa wè ak kisa n ap goumen. Mande n ak kiyès n ap goumen, m pa wè ak kiyès. Maten m oblije fè ti bout videyo sa, li lè li tan pou nou pran konsyans. Ok. M ale, n a yon lòt fwa ankò.